voye m prale, m pran kout tè m prale. M prale, m pral lakay, m pral lakay. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M pral sòti ansanm avèk Max, prepare l pou mwen tande. Prepare l pou mwen paske m pral sòti. Gen de timoun vre isi a. M panse madanm ou ap ka jere misyon sa. A fò m pase. Fanm stupid. Ok, m ap kouri vin jwenn ou kounya. Dakò. Kouraj. Ou menm, ban m di w yon pawòl. Sa k fè kè w di konsa? Kè w pi di ke Lisifè? E pa se yon kriminèl ou te ye? M pa wè de kisa w ap pale a la non. Frè m nan ou fè ap soufri a. Frè w la m ap fè soufri a. Ou pa konnen frè m nan se avè Max li renmen? Ou pa konnen w se yon sijè aktif? Sa k pase? Tout sa k pase yo se ou menm ki otè. Talè, ou pral di frè w la sa m pa konprann. M pa konnen ou se yon sijè aktif. Wè ban m di w yon bagay. Wè si w gen malè w rete kot frè w lan sa, m ap tire w, m ap tire ni frè w lan. E ou wè menm pwòp sè m, ou wè kòman m aji ansanm avè l. Manti ou pa t ka fè sa. M ap fè yon depozisyon plent pou ou. E vre? M ap fè yon depozisyon plent pou ou. Ebyen ok. M ap fè yon depozisyon plent pou ou. M swete w pa pale sa. Wè si w pale sa, se dènye fwa w ap chita la. Tout sa yo se bon. Vini, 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 vini cheri, vini chita. Ale, vini chita. Ban m di w baby. Èske kounye a w ka lage m nan wout? Ou pa ka fè sa non. Imajine w, ou mande m kòb m ba ou l. Pa vre? Menm kouche avè w jis pou m reyalize sa m bezwen fè a. Mete w nan plas mwen. Finalman m konprann ou bebe, men pa p rete non. N ap pale. Ban m al mete w devan. Dakò. Hi baby! Oh, madan Lilou. Kòman ou ye cheri? M anfòm bebe, kòman ou ye? Ah wè m poze m, m ap pran ti van m la bebe. Kote ou pral ou bèl konsa? Kounye a lè yo ap vin wè ou oblije mete w cute konsa bebe. Men kòman m fè pa bèl la? Ah, nan jan w bèl la la, ou pa ka di m ou pa gen kòb. Konnen mwen menm depi m wè w, ya kòb mwen an afè. Se pou m ta ba w kòb fò w ta danse pou mwen. Oh ou serye cheri? M pa joujou, m pa kab danse pou ou san mizik. Epi ou twouve sa nòmal m ap danse pou ou san mizik? Nèg yo pa bezwen sa. Ah, se vre m bezwen kòb la, men cheri ou pa oblije fè m ap fè joujou san mizik bebe. W ap fè mizik pou mwen? Depi w ap fè mizik pou mwen, m pa gen pwoblèm, m ap danse pou ou nòmal. Malere. Ok, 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 ok. A kondisyon, konbyen kòb la ap ye? Danse pou mwen, m ap ba w 500 goud. 500 goud? Wi, 500 goud. Ah cheri, m pral danse pou ou. Ou konn sa m ap fè la? M ap mete w nan plas kote m te chita a, epi m ap kanpe pou admire Leo k ap danse. Eskize m. Chita la. Leo pral danse pou mwen. Gouye m ap gouye. Depi w danse cheri. Danse m ap ba w kòb. Danse w ap ban m kòb? Yes. Gouye, m ap fè yon 15 minit ap gouye gouye pou w ban mwen kout 500 goud la nan kòlèt mwen. Wi. Ok, nou prale. Ale. Ok bebe, ok, ok, li bon, li bon, pa bezwen danse ankò. Ah, ou di m danse, ou pa vle kite m fin danse. Men kòb la cheri, men kòb la, men kòb la. Bon, bon, bon. Men kòb la. Ok bebe. Gade madanm Leo ki gen mesye, gen ti bòs. Alò gen de ti bòs tankou mwen konprann. E sa w gaye avè w la ou menm? Eh Suze, m pa konprann ou. An se sa w vin regle la a? Sa fè w pa ka chita lakay la? E ou menm, kote w soti? Eh eh, poze w. Sa k pase? Non, se pa anyen, se pa anyen. Ah, men cheri, tande non. Baby, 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 tande non, m ap kite w. Vin jwenn mwen, vin jwenn mwen. Si se pa t nan lari m te soti, m ap soti kòm m gon randevou. Wè lè m rive lakay m ap koresponn ansanm avè w, tande. Sa w t ap fè? M ale. Sa w t ap fè? Mesye, kèt, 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 kèt. Kòman bagay sa fè rive la, mesye? Kèt, Siz, Lori. Oh, en, en. Sa vi. M pa konprann ou. Kòman ou pa konprann mwen? Non, fè m konprann ou. Kòman ou rive sou mwen w ap di? Non, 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 kite m pale, m pa konprann ou. Kite w pale kisa? Ki gang ou ye bezwen antre nan fanmi m? Mwen m se yon gang m bezwen antre nan fanmi w la? Yeah! Ou se yon gang ou pa gen dwa pou antre nan fanmi m. Ok, ou pa gen dwa sa ditou. Oh oh. Sa se bagay ki gade w. Kòman sa se bagay ki gade m nan? Yeah, bagay ki gade w. Non. Pa fè m sa. M konn sa m ap fè wi. Fò m fè yon fason pou m evakye Suze de ou wi. Kòman pou evakye m de Suze la? Ya, fò m fè sa. Ou pa ka gang pou de antre nan fanmi m. Ki bò w ap pase pou antre? Lori, ban m di w. Yo, pa pale avè m sou ton sa, ok? Lori, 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 ban m pale. Ou konnen byen vizaj ou bay nan lakou lakay ou a se pa li ou genyen vrèman. A kiyès w ap pale konsa avè m? Si gen yon moun yo dwe evakye de Suze, se ou l ye. Desann ou. Paske w se yon gwo sòsyè. Desann ou. Ou konn sa m ka fè? Kisa w ka fè? E pa lajan w genyen. Lajan w genyen. Imedyatman ou ban m yon kout lajan m p ap mouri. Men imedyatman m rale zam mwen epi m fout pete zam nan tèt ou, w ap mouri. Ou p ap janm wè anyen ankò. Epi ou p ap janm fè mechanste ankò avèk moun. Nan djòl ou Lori. E pa Lori panse l ka ranse a moun pandansetan l ap bay moun travay pou li, l panse l ka ranse a moun. Lori e nan bouda w li ye tande. Ou mal panche m ap pete tèt ou a katouch. Vouzan. Ta Suiz la, m pral di w li, m pral frape l. Eh! Manzè ka itil mwen wi. Jwèt la pral byen jwe. Antouka m dore. Jwèt la pral jwe. Lori? Suze? Suze? Suze! Suze? Oh! Max? Sa k pase a mwen tonbe? Ey, m ap chèche nou. Kote Lori? M pa tande Lori non. Chita. Kijan w ye? M anfòm, e ou? Anfòm. Bon Suze, ki bò w ye menm? M pa janm tande bri w nan kay sa menm. M pa tande anyen de ou non. Kote w ye? M la kouz, ou konnen m pa ka ret chita. M te fè yon ti sòti. Sa w ap regle deyò a konsa a? Ah, ou konnen kouz, m tèmine avèk etid mwen, m p ap fè anyen. Chak jou pou m devan chita nan kay mwen. Siz, Siz, ou konnen si papi te la, papi pa t ap dakò pou w ret deyò a konsa. Di w yon bagay, kisa w fè a lalwa? M ta renmen al nan syans enfimyè a. Syans enfimyè? Ebyen ok cheri, ou konn sa w pral fè? Wi. Ou konnen byen ke m pa wè gen de bagay m pa ka fè, men m ka ede w yon fason. Ou prale, w ap fè enskripsyon, ou pral nan lekòl la, pran enfòmasyon epi vini, m ap peye l pou ou tande. Ebyen ok, dakò kouz cheri, mèsi. Dakò cheri. Apre sa di m non ou manje? Non, m poko manje. Ebyen ok, dakò cheri, m pral chèche manje pou ou. Dakò cheri. Dakò. Ey manman, sa w pral fè la? M pral fè manje pou Max. Max fè manje. Antouka. Tande non. M pral pwopoze w yon bagay la cheri. Swa w aksepte, oubyen w pa janm jwenn kòb mwen ankò. Se ki kondisyon l ye la? E w konnen, gen gwo sòm lajan atè a. Ou konn sa? Ou vle konnen? Avanse. Sa w panse? E kon Max te gentan di m l ap peye inivèsite pou mwen an. Ki bagay peye inivèsite w ap pale a la? Max fè tout etid fakilte l wi pitit. Li fè tout nèt wi. Ou pa wè kote l ye? Ou pa wè m ou menm ki pa t aprann anyen? Ou pa wè m? Ou pa wè m gen kòb? Ou pa wè m ap byen vire? Pa vin pale bagay de inivèsite sa. Di m non èske w sou sa? M gen randevou avèk de twa kliyan. Ban m rele w. Oh, avan tou, ban m rele medam Maxis yo. Sa k pase? Apa m rele medam yo pa janm reponn. Oh! Ban m rele Lori. Pa gen nimewo Lori. Men sa k dwe pase menm? M ap rele medam yo, m pa jwenn yo. Antoulèka, nan semèn nan, fò m pase. Wè apati de jodi a, ou pa gen dwa pou nan fè manje pou Max ankò, ok, ou pa bòn li. Ok. Ya, ou pa bòn li. Epi m gen dosye pou ou, m gen misyon pou ou. Ya. Suze! M grangou fè vit! Pase l la. Suze! Suze! Laurie! Suze! Oh, leve, leve. E kòman w fè boule? Ki lè pou Karola? M pa konnen. Non. Chita. Kòman w fè boule? Non, la m kòmanse pa renmen l ditou. Paske w se yon moun ou pa wè. Yo sipoze la pou yo pran swen w lè w bezwen yon bagay, yo sipoze la pou yo pote l pou ou. M pa wè pou ki rezon si w nan kay la ansanm avèk yo, pou yo menm se mache y ap mache sèlman, pou pa ka wè kote yo ye. Men kot medam yo? M pa konnen. M panse ke ou avèg, lè se yo menm pou ki ta la pou yo ta pran swen w, si w bezwen yon bagay se yo ki pou ta dèyè l, se pa ou pou ap leve al pran l. M pa konprann, paske Suze ta fè manje pou mwen, m pa janm wè Suze konprann. Men franchman, antanke Laurie ki se sè w, m pa ka konprann fi sa ditou. Li pa chita menm pou l pran swen w, c'est quoi l'histoire? M pa konnen, m pa konnen. M pa konn sa k pase. M pa gen kontwòl youn nan yo menm. Men non ma chérie, sa vrèman fè m mal paske m wè vrèman vre pa gen moun k ap voye zye sou w anndan. Paske si yo te renmen w, yo t ap voye zye sou ou omwen. Brile w brile a la ou pa t ap brile. Antouka, m pa vle tankou pou bay tèt ou pwoblèm, ok? Toutotan ke m la, mwen menm m ap pran swen w, toutotan ke m vin lakay ou. Mèsi. Dakò? M panse mi an, but, ay, n ap oblije pase yon ti pomad sou li. M panse l ap mye. Dakò. Dakò? Enben ok, m ap vini. M pa ka ouvè l non. Ah ok. Sa va. M pase pou l ap brile wi. Men m panse se pou l ap jis mèg. Dakò. Ok. Di yon bagay. Ou pa konnen jennonm m te avè l la? Wè sa k pase? Chak m gade foto Max s on pwoblèm pou mwen. Chak m fè ide pou m retire w m pa kapab. E kòmsi prezans li bò kote m li rale telefòn nan. Kyèt mesye! Depi lè ensidan an, m pa gen kontwòl telefòn mwen. Epi, m mande Lori si l pa wè l tou, li di m non. Men, menm lè si misye ta sone m li pa jwenn mwen, omwen l ta vin mande la pou mwen. Waw waw waw. Frè, apa w ap fimen? Oh, freo. Ou fè m sezi, wi. Non, ou pa bezwen sezi, ou ka chita. Sa k pase menm? Ou konnen m gen pwoblèm, ou pa bezwen di m sa k pase ankò. Bon, bagay Max sa poko fini toujou? Si s on moun ki te renmen m tout bon, aprè 7 an nou fè ansanm. Non, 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 non. M ka konprann jan w ap pale a paske w nan sitiyasyon. M konnen w nan sitiyasyon. Ou gen tout rezon pou pale konsa. Men m pa vle w panse konsa. Paske sa pral depan. Se pa, se, sèt se pa tout jenn gason ki te renmen ansanm avè w e lè w, lè l vin pa tande w k ap chache konn kote w ye. Ou pa ka fimen yon fanm renmen madanm mwen. E fanm di m wi. Bon, fimen an pa gen plas li la menm non frè. Kòman w di a? Fimen an pa gen plas li la menm non. E sa m ap fè w ap pale m a frè m. Men m pa panse mennaj ou a te ka fè sa paske m konnen s on moun. Jan w konn ap pale m de li s on moun ki renmen w anpil. Fò w pa kouri panse konsa paske l ka renmen w tout bon e ou pa konn ki rezon ki fè tou li pa chache konn plis enfo. E sa k pou di w ke l pa chache konn nouvèl de nouvèl de ou? Nòmalman fò m ta fè w wè yon sikològ wi. E pa Max ap vin la? E pa li non. Fò m ta fè w fè yon egzamen sikolojik. Men se li wi. M ap pale ansanm avèk ou frè m. Freo fin pale, si w pa ka leve Max pou mwen, deplase kite m la pou kò m ok. Li ka vin la paske se la l ka jwenn mwen epi tou Laurie tap di m Jason mande pou mwen. Laurie tap di w li mande pou ou se pa sa? Epi tou m pa kwè tou li pi bon tou lè m pa wè l la epi nan eta m ye a la si l te wè m la ou panse l tap janm bezwen m ankò? Non ma chérie. L ap toujou bezwen w. Depi l te renmen w, l ap toujou bezwen w. Avè. Kite m kouche kouche m la mwen. Konsa w fè l konsa? M ap pale ansanm avèk ou konsa w reyaji? Si w pa ka al dèyè m ak kote pote l ban mwen la kote w wè m kouche a sinon deplase. Oh konsa w reyaji avèk yon fò? Wi. Ann leve, ann leve, men lapli a pare, ann leve, ann leve, ann leve. Ou pral dèyè Max pou mwen anba? L anba? Toujou pa di konn kòman w ye, men sa ka rive l pa janm konn enfòmasyon de ou, men l toujou anvi chèche konn kòman w ye. Antouka ma chérie, m pa vle pou w panse konsa. E m p ap sèmante non, men si s on sakrifis ke m pou m fè mwen menm, Pou ka wè, sensèman map fèl paske fòk ou wè. E m pwomèt ou sa wi, wap wè. E m pwomèt ou sa. E lè w wè, ou gen pou wè devan je w, wap ka wè tout bagay. Ou gen pou wè mennaj ou tounen back. Ok ma chérie, so sa se pwomès Léa fè w. Dakò? Merci beaucoup mè. Wè, map toujou la pou ou. Dakò. Ok. Merci. Ok. Bòs la men. Tout bon move bagay ki rive m la men. Devine sa k rive m bòs la. Mwen m son gang m bezwen antre nan fanmi m. Yeah! Ou son gang ou pa gen dwa pou antre nan fanmi m. Ok ou pa gen dwa sa ditou. Oh oh. Sa se bagay ki gade w. Kòman sa se bagay ki gade m nan? Yeah, bagay ki gade w. Non. Lè m di w sa men, bagay la tèlman fè m mal. Ah manzè anlè anpil wi Madji. Manzè sipoze jwenn yon bagay nan retou ak sa l fè a wi Madji. Pa okipe w wè Lori. M ap bay Lori yon leson baz. M ap bliye si se te bòs mwen l te ye. Lori pa bòs ou Madji. Lori ba w yon misyon. Bon, men m ap ba l yon leson kanmenm wè m di w sa. Pou si w ta tande Leo fè dezòd. Pa ekri deja Madji. Ou pa vin konnen. Ok bòs la. Wi. Sa k gen la mesye? Alèz, alèz. Bebe, kòman nou ye la? Poze. Bon bebe, nou nan baz pou m te vini avè l la. Ou serye? Sa l di avè m bòs la. M sispèk pran jwèt mwen. Paske ou konnen kounye a m sot fè bagay la. M rive mete l lòt bò a pou ou. Èske w jere misyon an? Pa gen pyès moun, ou pa kite pyès tras. Ah monchè pa fè sa. M swete sa. Ouh, sa gen pou mwen ankò la? Men pa gen anyen pou ou non, ou fin akonpli misyon ou bagay. Tout bagay fin jere pou mwen, m ap chanje misyon yo. Kòman? Chanje misyon. Paske pou kontwòl yon moun bezwen plis. Se ou k ap ka jere sa pou mwen. Ah, gade ki te di m sa, paske imedyatman ou di m sa, m panse se yon lòt bagay ki gen. Kilè n ap kòmanse la? Depi jodi a menm. m ap oblije retire w nan lari a. Paske ti bet yo prè pou 6 la, m bezwen kontwòl manzè plis. Paske m pa vle se pou kèk misyon manzè gen pou li yo, pou vin sedwi li yo epi pou l vann baz la. Ok. Epi tou misyon lari yo, yo pi fasil pou mwen. Ou konnen e gason m ye, ou menm ou se fanm. Misyon bò sa ba ou a li pi fasil pou ou. E w ap jere vi w pi byen, ou konprann? Kounye a la ou ta di se yon gason m ap di wi. Ou konn sa k fè m p ap bay sa w di a valè? Paske w se madan bòs la. Wè si w pa t madan bòs la, ou konn kisa m t ap fè w?